Kòman w motive pou match lan jodi a? Bon, motivasyon li gentan fèt depi lakay nou, ay nou se ekip vil la. Nou vini la, se chanpyon nou vin chanpyon. Ok frè m, se yon gwo deklarasyon w fè la, ou konn sa menn? Wi. E ki plas ou jwe nan ekip Team Sibès sa a? M jwe lateral. Lateral goch oubyen dwat? Goch. Lateral goch. E kòman w rele? Victor. Bon bagay. E m ap gade si m ka pran enpresyon youn nan lòt jwè yo. Frè m, sa k ap fèt menn? Anfòm, anfòm, anfòm. E avèk kiyès ou ye menn? Kòman w rele? Bellevue Dorlus Malherbe. Ok, Bellevue. E ki plas ou jwe nan ekip Bon Matant lan? Non, m pa jwe nan ekip Bon Matant, Team Sibès la. Oh, Team Sibès la, sorry. Lateral goch. Lateral goch. E kisa gran piblik lan oubyen tout fanatik yo ka atann de ou e nan gran final sa? Paske w konnen se yon gran konpetisyon, ann di se yon gran final, e kisa fanatik yo ka atann de ou menm? Machandiz la kòmande pou yo jodi a, mèt tann tèt frèt. Nèg Aken genlè djòlè tou mesye. Bon bagay menn. Yo anpil respè, nou swete w bon match. Mèsi. Bon bagay. E jan nou wè a mezanmi se ekip Team Sibèsta li rive an granmoun, an granmoun, an granmoun. So nèg yo di se chanpyon yo vin chanpyon, y ap chanpyon!